Mezanmi, fò m rele manman Jan pou m ba l nouvèl sa. Paske sa twòp pou mwen. Mwen fè yon rèv, mezanmi m pa konprann rèv sa. Mwen fè yon rèv m pa konprann li. M pa ka konprann rèv la. Mwen wè rèv la, mwen pa ka konprann li, e m pa pran nouvèl Jan. M pa konnen kote Jan ye. Li nan tout vakabon li, m pa ka konprann anyen. M pa konprann rèv la, n ap priye. Alo? Alo manman Jan, kòman w ye la? Avèk Jezi nou byen wi, gras a Dye. Gade, chache yon dlo pou bwè kounya la, m gon nouvèl pou ou. Dlo? Chache dlo pou bwè. M pa vle sezisman fè endispoze la. Sa w konnen k rive? Ou fin bwè dlo a? Ah ok, sa w konnen k rive la? Yeah. Talè a la m ap pase anba m tande nan tout bouch moun nan zòn nan, m poko ka konprann sitiyasyon an, se may verifye, sa w konnen Jan ki ba w anpil fatra li fou. Sa w di m pa konprann. Hey! Bagay sa m pa t ka kenbe l pou mwen, fò m te vin di w sa. Jan fou. Mezanmi kote mezanmi kote w wè Jan. Oh ou pa konnen pitit ou a sa l tap regle se sa lap fè se sa l te fè se li lap peye la wi se sa bagay la ye sa fè l la li selilè eyy bon m kite w m prèske fou la m kite w paske se nouvèl sa m te vin ba ou bon babay. Anmweyy m pèdi Jan. Bon madanm sa tèt li fou men li fou tou wi pwoblèm. M pale ti nonm nan, m pale l, mwen di l fè respè l, li pa vle fè respè li, men sa k rive l. M pral gade kote l ye. M pral gade kote l ye, m pral gade. Jan pèdi. M pèdi Jan. Mèsi pou tout sa li fè pou mwen. Li bay lavi l pou nou, sou kwa l mouri pou nou, malgre n pa merite li, kè l ranpli ak lanmou pou nou. Li bay lavi l pou nou, sou kwa l mouri pou nou, malgre n pa merite li, kè l ranpli ak lanmou pou nou. Pa ka pè, pa ka pè, pa ka pè, Sovè m nan la. Pa ka pè, pa ka pè, devan pwoblèm m ap gen viktwa. Kòman w ye? M sonje w, m sonje w. Lòt jou manman w rele m, manman w pale trè mal avè mwen, sa pa fè m byen. Sa pa fè m byen ditou. Bon, m konprann sitiyasyon w men m pa t ka anpeche sa. Alò, men jan w ka wè a se pou m sòti, m sòti san l pa konnen. Men Junior, m fin pale avè w pou konsè la, m abiye, m soti, detan m nan parking nan m rele w, ou pa menm ban m yon mesaj Junior. M konprann men konsyans mwen fè m mal apwopo de sa. M pa t planifye sa konsa. Se li k leve m, se li k fè tout bagay pou mwen, sa vle di gen kèk sitiyasyon m pa t ka ale alankont volonte l. Men nan moman sa la, m fè yon gwo efò, men m konnen l pa konnen si m deyò la pou m vin rankontre avè w. Junior, sa ban mwen pwoblèm. Sa ban mwen pwoblèm, mwen pa dòmi, mwen pa manje. Non, fò w fèmen je w sou kèk bagay. Li difisil, men se konsa lavi a ye. N ap oblije fè tout efò n kapab fè. Toujou yon plezi pou m wè l. Se yon mèvèy. Moman m pase avè l yo toujou espesyal. M vle plis chak jou. Mezanmi! Fè kè m bat fò. Sa mache. Sa ban mwen pwoblèm Junior, m pa konn sa pou m fè, m pa konn si m ap ka kontinye pale avè w paske manman w fè m konprann ke m se manman 3 pitit, kote w pral avè mwen. M pa konnen, m pa konprann sa sa vle di. Gade m. Pa tande pawòl sa yo. Sa k ap pase ant mwen menm avè w li ye. Pa tande ankenn nan pawòl sa yo. Non men Junior, ki kote sa ap mennen nou? Depi kounye a n gentan gen kontraryete, ki kote sa ap mennen nou? Ou pa ka di sa, fò nou fè efò. Pa ka di sa. M pa gen okenn pwoblèm bò kote pa m. Men se ou menm, manman w pran w pou yon timoun. Li pran w pou timoun. Li di ke ou timoun toujou. Kote sa, sa m ka fè pou ou? Ou konnen kijan lè manman pote tris ye. Pou li, m ap toujou pitit gason l. M ap toujou ti bebe 3 zan an. Non Junior, fò w pran yon desizyon. Mwen pa di w dezobeyi paran w. Se vre mwen konnen ke ou vle gen yon relasyon ansanm avè m. Men, m pa ka annafè a yon timoun. Èske ou trete m, èske ou pran m pou yon timoun? Men, Nan ka sa ou pi rèd ke yon timoun, Junior. Fò w mete manman w, fò w chita pale a manman w, fè manman w konnen ke w pa yon timoun. Ki laj ou gen o tèt ou, Junior? Kounye a pou kite pou manman k ap deside pou ou, m p ap pran tèt ou. Mwen vle pou w panse a sa. E tou m p ap fòse w dezobeyi manman w. Se manman w li ye, li pote w 9 mwa nan vant, men mwen menm, m gon avni. Ok, m konprann. Bon, m ap eseye fè yon efò pou m pale avè l, men nou p ap pran tèt nou twòp sou pawòl sa. M kontan wè w, Nèfini. M pa konn kote w sòti, m wè w kite valiz ou lòt bò a. Oh, m te tèlman kontan wè w, Junior. Sa pa fè m byen m pa wè w, sa pa fè m byen. Junior, Junior so sweet. I love you. Non, m pa ka kouri di m renmen l. Paske l gen pwoblèm bò kote paran l. Men m santi m byen avè l, Senyè. Li manjab, mwen vle Junior. Li fè m santi byen. Li gon jan l kenbe m. Ah, Junior. Ah. M toujou kontan wè w, menm. Ou pa fache avè m? Vye souri sa w fè. Oh, gad yon fi m genyen, Seyè. Oh! Sè Mélanie, kòman w ye la? Sa k pase? Tout va bien, tout va bien. M soti nan yon etid, mwen te avèk sè Nadine, men li gentan ale. Oh, sè Nadine gentan ale? Sa k pase? Avèk Jezi, tout va bien. A, depi lè m te sot lakay ou a, m pa wè, m pa wè m pa okipe w. Sa k pase, sa k rive? Sè William, poukisa w ap chache pwoblèm avè m? M pa chache pwoblèm avè w. Se m toujou ap ba w konsèy, e konsèy m toujou ap bay. Men mwen pa fè anyen ki grav. Paske manman Junior rele m l ap joure m nan poutèt sa ou ban mwen vag. Non, mwen di w konsa ke Junior se yon timoun, m toujou di sa, Junior se yon timoun piti. Gade jan w bèl. Ou pa wè jan w bèl? Men èske w pa wè jan w bèl? Ou wè bote w? Men cheri, m merite pou yon moun nan lavi m. M konnen sa, men se pou ti bebe konsa. Li pa bebe, sè William. Mwen renmen Junior tande, pa vin jwe nan jwèt sa. E jiska mentnan w ap di sa toujou? Pa gen anyen ki ka fè m pa renmen Junior. Kote w sot la kounye a la? M sot nan etid. Ou pa di pastè a ou gen yon ti jèn brenjenn k ap kraze bagay yo? Ebyen kouman te ye? Sa vle di paske fidèl sèvitè, sèvant de Dye m ye a, m pa ka sikre tou? Mwen pa di ou pa ka sikre men gon jan pou fè l. M pa di ou pa ka sikre, gon jan ou ka fè l. Sè William, vin pale w. Ou konnen zanmi m ou ye nou pa ka fache. M gen yon news pou ou. Ki news ankò? M rankontre avèk Junior. Ou pa wont? Non! Manman l te pran l an otaj, malgre sa l fè kout efò l, sè William. M te swaf anvi wè sè William, li bo m sou fwon, li koke m. Tankou timoun piti. Wi, ou tankou timoun piti. Paske li gen 3 pitit, se granmoun mwen. Ou tankou timoun piti. Gade kisa, li bo m sou fwon. Kòman w fè konnen sa m ap pale? Ah, Jan pa konn bo? Jan konn bo? Jan pa konn bo? Alò pou Junior li bo ti bo nan fwon, e li bo nan fwon, li bo nan fwon dèyè l. Li bo nan fwon, bon, sa k genyen? Lè l bo nan fwon, tout moun ka bo moun nan fwon, wi. Alò li bo nan fwon, fò w kontan pou sa. Ou jwaye, w ap bagay, w ap fè. Lè w jwenn avè m, pale m de Jezi pito. That's gonna be better for me. Oh, an palan de sa, gon vèsè m vle pataje avè w. Wi, pito pataje vèsè avè m pito, paske li pi bon mwen. Ok. Nan Jan premye, le vèsè Pa bliye nou kenbe Bib la tout tan, ok. Li di que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Vin jwenn avè bagay kowonaviris sa ki sitou k ap sikile nan mond lan, sa vle di ke m vin di w pou pa pè, pa krent paske w fè Bondye w la konfyans. Wi, m fè l konfyans, ou wè m, bon, ou deja wè m fè l konfyans, men m met mas nan bouch ou, gade. Dakò, epi chak moun ou jwenn sou wout ou, di l Jezi renmen l, Jesus love you, sa vle di se travay la w ap fè pou la glwa de Dye. An palan de Junior, mwen renmen Junior. E si se nan volonte Bondye, tout bagay ap pase byen, ok. Ou tounen nan bagay sa. Ou pale de Jezi pito. Ou pa wè lè w t ap pale de Jezi a kòman m pa t di anyen. Men depi w pran li Junior. E pa Bondye renmen m pa renmen Junior pou ou non. Sè William mwen bezwen rankontre a Junior. Mwen bezwen rankontre avèl. Monchè bon m ap fè yon jan pou m jwenn a Junior. M pral fè yon jan pou m jwenn a Junior. Wi l ap bon pou mwen. Ke Bondye beni w. Pòte w byen Junior. Bye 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 bye. Bye bye. Gade sè William, sa l gen nan kò m nan menm. Sa nou pa vle wè li nap wè. M renmen Junior, Junior renmen. Pitit ou pa di m non, ou pa etid la byen pase? Wi, jisteman, mwen ap pale de sa. Èske. Pastè t ap pale de que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu. Bon, mwen pa konprann. Avèk sitiyasyon maladi kowona, kòman yon moun ka di l ap kè l pa twouble? Ann fè yon ti mache, pastè, apre sa m pral pale avè w. Ebyen, lè li di nan Jan premye vèsè premye, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi, sa vle di li vin di w ke sa w wè k ap pase de nos jours konsènan maladi kowona, avèk lòt vye maladi k ap pase, k ap rive, ou tande moun nan pa t malad, li wè l al dòmi, li pa leve. Sa vle di Bib la te gentan pale l, Bondye te gentan pale l. Sa vle di nou menm, nou pa dwe pou n ap twouble. Paske si w fè Bondye konfyans, Bondye ap epanye w, e pa vre? E li di w ankò, Invoquez-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Paske l konnen viktwa nou se glwa l. Gerizon nou se glwa l. Èske w pral kite maladi ki pou touye n tonbe sou nou? Non. Ann al gade sa k gen la pou n manje. Well, kòman w ye? Kòman w santi w? Ou santi w byen? Anfòm, anfòm, anfòm. Ou santi w beni? Anpil, anpil. Ah, that's nice. So, pa bliye non lòt randevou a, dakò? Ah, palan de sa, m gon news pou ou, wi. Manman Junior te rele. Manman Junior kase mete nan men l. Sa w di m la? Ah, ah. Madanm nan kase mete nan men l. Madanm nan pa konnen m, ni tou m pa janm rankontre avèk madanm nan. Madanm nan detaye m, oh, yon manman 3 pitit tankou w, kote pitit mwen pral avè w, m gaspiye an avwa m nan pitit mwen, m ba pitit mwen edikasyon. So, ou ta wè se li menm pou w pran, pou w vin fè nonm ou, pou w vin fè mari w. Pitit m rete bouch be o telefòn nan, paske ou konnen mwen menm, m pa ka Lè te di te fèmen nan, li te fèmen, donk se pou sa tout istwa sa yo. Li pran Junior an otaj, pitit. M pa pale moun afè m non, paske se sè Williane mwen pale afè mwen. But nou konnen nou mache nan menm asanble, kounye a m wè w tounen yon moun nouvèl, so m ka esplike w sa. Gade pitit, antoulèka li mèt fè sa l vle, sa Bondye vle a e li k ap pase. Mwen m byen renmen l. M byen renmen Junior pitit. Pa kontre, gen moun m ka kontre avè yo pou Sentespri Bondye pa fè m chanje yo. Oh, jan n ap pale nan telefòn nan la, si te jwenn li ka voye anlè Sa se pawòl pa l pitit. Mwen menm, depi mennaj mwen renmen m oubyen nèg sa renmen m, Kisa genyen pou nou pa fè? Antouka mwen te ou m tap pridan wi. Ah Bondye konnen tout bagay. Ak Jezi tout ba lavi m chanje konplètman. Gad jan m byen avèk Melanie kounya. Humm sèl nan Jezi ki gen bagay sa wi. Kounya la jan li menm humm li jwenn ak li jwenn ak dan grenn li paske kounya la m kwè bagay yo pa bon pou li ditou. Humm m regrèt sa pou li m pap ka ede l. Oh! Se pa Junior? Kòman w ye? Sa k pase? E m anfòm wi. Raple m non w ankò? Sè Williane. Oh wi, kòman w ye menm? Mwen menm mwen la Jezi tout va bien, ou menm? M pa pi mal non. Mwen santi w sèten de Melanie. Sa k pase avè l menm? Oh li di sa m wè l pèdi tèt li tout jounen lè l ap pale avè m l ap pale m de ou menm li bagay men mwen di l non. Paske ou twò timoun, ki laj ou Junior? M kwè ou te di m ou gen 25 an, e pa vre? E pa 25 an, 24 an? Men m pa twò konprann poukisa ou poze m kesyon sa. Men, e pa, oh, Junior, yon timoun ki leve nan men m ou bliye Junior? Ou bliye m? Apa w bliye m Junior? Konprann men si Melanie ap fè yon chwa, m panse chwa a konsène l, li pa vrèman. Men m ka sa Junior, ou bliye m Junior, sa w ap di la Junior? Se pou timoun ou ye? M pa vrèman. Junior se avan yè lè w vin nan legliz la wi. E sa, kisa sa konsène? Men Melanie gen 3 timoun Junior. Manman travay anpil pou ou non Junior. Sa vle di kisa menm? Sa vle di kisa? Junior, sa vle di kisa? M pa konprann. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa? A Junior. Avoye m wè manman w gon sèl tèt fè mal, manman w ap pede pale, l ap pede di konsa. Men poukisa manman m vin nan istwa sa la? Men Junior se ou k pou ret nan wòl ou, manman w mete w lekòl ou nan inivèsite kounya la. M pa konprann tout pawòl sa yo pa, m pa konprann. Manman w nan, oh, manman w peye inivèsite pou ou, kounya pou w ta kite yon moun ki gen 3 pitit ap detwi lavi w. M panse moun legliz la sipoze veye pawòl pa yo. Non men bon, yo veye w, Junior yo veye w. Junior si m pa t ap veye w, lè konsa w pa t ap la Junior mwen veye w. Veye lakwa, veye lakwa, veye lakwa, pa veye m. Oh, e konsa w fè l? Konsa w di l? Veye lakwa, veye Kris? E konsa w di l? M pa konprann. Konsa, Junior ou pa t konsa non. Sa k pase w la? Ou pa t konsa? Ou pa t konn derespekte moun, sa k pase w? M te wè sa, depi w ap antre nan lavi Melanie ki gen 3 pitit jan kite, kounye a se ou k sòti pou repare l? M kwè se te travay mwen pou m ap veye sou jèn nan legliz. Men Junior fè m malonèt, m santi m jennen wi. Bagay sa p ap janm rive m ankò. Foure bouch nan afè jèn gason a jèn fi, non non, sa se bagay pèsonèl, m p ap fè sa ankò. Men menm m te konnen ti pitit la te leve nan men m, m te konnen m t ap ede l, epoutan lanmou fè l fou wi. Humm m p ap kite Melanie konnen si m te wè avè l non paske m twò wont. Bagay sa fè m wont anpil. An nou kout tan. Men. resevwa yon apèl la. Se ou k sòti pou repare Melanie? Se ou k sòti pou pitit gason? Pitit gason! Pitit gason! Ou wè li kite m wi. Li pa menm kontinye l ale wi. Pitit gason! Madanm nan fin prepare tout avni l wi. Fin prepare tout bagay li pou pitit la. Wè gade mesye wo! Oh! Gade kòman Melanie ap fini ak pitit moun yo wi. Gade sa Melanie, Melanie pèdi tèt oh! Bon, Junior pap kite Melanie menm kan madanm nan ta oh! Eeyy! Gad oh! Gade sa Melanie fè Junior. Melanie fini ak Junior wi. Sak ta di sa? On moun 3, on moun manman pitit, kòt tete moun nan fin lage. 3 pitit, mari w kite w, kounya se yon ti pitit, yon timoun 24 ans, ou menm ou gen 30 konbyen tan? Men menm si se te mwen menm m pa tap dakò l ditou. Yon sèl bagay, m kwè li kwè nan Bondye. Dega se paske l kwè nan Bondye a ki fè Junior renmen l konsa non. Ou mèt di sa wi. Men, m oblije ale, m wont. M wont sa Junior fè a. Junior ale, li pa menm fin konvèsasyon avè m, li vire do l l ale. Mwen wont. Menm lòt bò a m pa ka pase, m pa ka al dèyè a. Mwen wont anpil. M pa konn kisa m t ap fè, mwen mwen kontan madanm sa men m pa respekte granmoun men madanm nan t on ti jan soumoun wi. M pa konn kote l te sòti. Mwen fè, m respekte granmoun sinon Bondye w nan kè m vre, rete nan kè m, rete nan kè m paske gen de moun ki merite tande 4 verite yo dèfwa. Pwoblèm. Hum. L ap jwenn avè m tou. L ap jwenn avè m. Ebyen ok, m te kontan wè w mesye. Dakò? Ok, bye. Ok, bye bye. Poko, poko, poko. Se pa Madan Jean? Excuse me? Do I know you? Of course you don't. How come you don't know me? Of course you don't know me. E mwen menm yo rele Rachel la. Se mwen menm yo rele Rachel la. Depi lè m mete Jean deyò lakay mwen, m pa tande l ankò, ni l pa di anyen pou timoun nan k nan men m nan. So, definitely, I'm gonna take my decision. M pral lage l ba madanm ni an lòt bò a oubyen pou madanm ni al nan kot ansanm avè m. Se youn oubyen lòt. Solisyon m ap ba ou pou bay Jean pou mwen. Madam, silvouplè, m pa an afè a moun konsa ankò, pa pale m de Jean. Sèl sa m ap di w, sèl sa m ap di w pou di Jean pou mwen, pitit li a l kite lòt bò a, li pa janm voye okipe l, mwen menm m ap pran l m vin lage l ba ou lòt bò a. Pa l nouvèl. Ba mwen w vin lage l? Gade w konn sa pral. Lè w wè m pa kwaze avè m sou wout la ankò. Pa mari w, mete l deyò lakay mwen. Li pa mari m, m te kenbe w avè l, m pa bezwen l ankò, ou mèt pran l, m pa bezwen l. Listen lady. M pa bezwen l, ou mèt pran l, ou mèt pran l. So you have to come and take care of that child if you're not, guess what? You don't know Do whatever you want. Do whatever you want. I don't mind. I don't mind. Lady, lady, listen. Mesye, gade kijan yon ènmi soumoun. Alò li di ke l ap pèsekite m jiska la porte du ciel, kote m soti nan sèvis mwen la, pou m rankontre avèk fanm nan m kenbe lakay mwen an, pou kounye pou kounye a l ap vin di m li pral pote pitit lakay mwen. Letènèl dèzame. Men, Melanie sa gen pou l pase. Ebyen se mwen se, m ap tann li, m ap tann li wi, m ap tann li, m ap tann li. Se mwen se li tou. I'm going there wherever you live. I'm gonna dump that let that kid to you and take care of it. It's your husband, it's your responsibility. So take care of that child. Listen. Take care of it. Listen to me. Do whatever you want with it. I don't need it. I don't need it. Okay? Kman w ap vin pale m nan? Te kote pran l, ou te konnen l t ap bon pou ou? Eh, ou te konnen l t ap bon pou ou? Tonbe dya. Epi se legliz mwen mande w vini pou w vin renmen l. Epi vini m ap pare pou m ap tann. San efè. No problem. Pou m pa ta di l mèsi pou tout sa li fè.